Gwo konplo sou tèt komisè Muscadin pou yo elimine l. Malerezman pèp ayisyen se pa nouvèl pou n ta pataje la a, men nou konnen reyalite peyi nou, nou pral sezi tande kòman konplo deja prepare atè a pou yo elimine komisè Muscadin. Pèp ayisyen veye anwo, veye anba, komisè Muscadin an danje. Si se mwen k ap di w, ou gen dwa pa kwè, m pral kite w tande koze sa, m pral kite w tande enfòmasyon sa nan bon ti mamit pèp ayisyen pou konprann kòman sa ye atè a la pou nèg yo fini avèk komisè Muscadin. Mezanmi, bagay la rive twò lwen. Apèl oblije lanse ak komisè Muscadin pou l limite deplasman li yo. Ebyen pèp ayisyen nou konnen deja kijan nèg yo prèt a tou pou yo elimine kèlkeswa moun ki ta vle pran pouvwa nan men yo. Nou te wè jan yo te elimine ansyen prezidan Jovenel Moïse ki t ap pran yon seri de desizyon ki pa t an favè yon sektè ki byen pwisan anndan peyi a, yon sektè k ap peze souse ann Ayiti, ebyen yo te elimine ansyen prezidan an. Nèg yo gentan santi komisè Muscadin si l vin la l ap koke nan gòj yo, ebyen demach ap fèt atè a, konplo ap fèt atè a pou yo elimine komisè a. Pèp ayisyen rasanble pou nou tande sa k ap pase ann Ayiti aktyèlman sou do komisè Muscadin, dèske yo wè pèp la chwazi Muscadin pou prezidan, ebyen nèg yo deraye, an nou tande koze. E nou pral fè w tande enfòmasyon sa dirèkteman nan Maten Deba avèk Esaü César ki lage dosye sa sou rezo yo, ki fè pèp la anraje dedouble paske pa gen pèsonn k ap aksepte pou yon seri de nèg ap mennen konplo pou yo elimine komisè Muscadin, paske selon popilasyon an, selon ekip dyaspora yo, komisè Muscadin deja chwazi kòm prezidan peyi a. Gen anpil moun ki di eleksyon pa menm bezwen fèt, just bay komisè Muscadin plas la paske yo deja chwazi l. Ebyen bagay sa fè nèg yo deraye, an nou tande koze pèp ayisyen. Ernest Muscadin gen gwo konplo kap mare kont ou, donk anpil anpil vijilans, anpil vijilans, e ou tande e moun ki nan konplo. Sa pa etone m, ou wè sa m di w lan, kominote entènasyonal e moun nan sektè prive, sa pa etone m. Ale. Gason Muscadin. Muscadin. Fò l fè anpil atansyon. Fò l fè anpil atansyon. Nan mi mwa novanm, nan mi mwa desanm. Ok, nan 2 dènye mwa sa yo, fòk Muscadin fè anpil atansyon. Fò l gason Muscadin fè anpil atansyon. Fòk Muscadin fè anpil atansyon pandan 2 dènye mwa sa yo. Avèk mi moun l ap rankontre. Avèk moun l ap rankontre. Avèk mi moun l ap radote. Avèk moun l ap pale. Avèk mi moun li pral nan mitan mi moun. Avèk moun li pral nan mitan moun. Avèk moun l ap sòti avèk. Li pa gen dwa ale nan mi seremoni. Pa ale nan seremoni. Dènyèman li t al nan antèman. Sèl mi seremoni sekrè. Sèl seremoni sekrè. Epi se gason Ti Jan k ap di l kilè pou l deplase. Ok, e se Ti Jan k ap di w kilè pou l. Muscadin ou tande. Ou pa gen pou sòti nan al radote tankou Ti Jan di avèk moun. Pa nan plede monte desann. Sèl nan seremoni ou prale se seremoni sekrè. Gason malè! Wi papa. Wi papa. Mosye Muscadin pa piti. Dosye Muscadin an pa piti? Adye oo. Adye oo. Mi moun anndan mi CPT, anndan mi CPT. Gen moun ki nan CPT a. Gen moun ki pa vle radote nenpòt kòman. Ki pa sou mi dosye. Ki pa vle pale nenpòt kòman sou dosye a. Pase gason Muscadin m ap arete yo. Muscadin son testikil nan posteryè la fè l vre wi. Sa di gen moun gen moun ki nan CPT a ki pa vle pale nenpòt kòman sou dosye a paske Muscadin ka mare li. Men tèlman yo konnen yo pa kòrèk. Gason malèt. Wi papa. Malèt ki pote nou? Non ou wè lwen, ou wè lwen, trè trè lwen papa. Gen 3 gwo chabrak nan mistè pè prive. Gen 3 gwo chabrak, 3 gwo palto nan sektè prive a. Ki deja voye kote Gaston Muscadin. Ki gentan voye kote, e al achte l? En, en, an, ok, ki gentan voye kote Muscadin. Al pran mi pozisyon, al pran mi pozisyon. Al, an, ok, al kanpe bò kote Muscadin. Gaston Muscadin genyen Mi 3 mi moun nan sektè prive ki voye mi moun vin kote l. Gaston Muscadin gen 3 moun nan sektè prive a ki di y ap mache avèk li, ki voye moun kote l. Ki voye mi moun. Ki voye moun kote l pou di. Mi moun pa ale non. Moun yo pa ale. Mi moun pa ale non gason. Yo pa yo tèlman mi pè gason. Yo pè. Yo tèlman mi pè. Yo pè konpè. Mi moun vin kote Gaston Muscadin, vin radote avè l. Mi 3 mi moun. 3 moun ki vin kote. Men ki reprezante mi sektè prive. Ok, 3 moun. Mi 3 mi moun nan mi sektè prive. 3 moun ki reprezante e aktè nan sektè prive a ki al kote Muscadin. Mi moun ni nwa. Moun nwa yo voye. Yo pa ka yo pa ka pot tèt yo ale. Mi moun nan mi sektè prive. Mi gwo gason. Gwo gason. Mi gwo, mi gwo, mi gwo, mi gwo. Gwo gason. Ki voye mi moun al kote gason Muscadin. Ki voye moun al pale avèk Muscadin. Mi gwo koze, mi gwo koze, mi radote, mi radote. Gwo pawòl, gwo pawòl, gwo pawòl, gwo pawòl. Gwo pawòl pale. Gwo koze. Genyen gason, mi lòt koze k ap pale. Gen lòt pawòl k ap pale. Gen lòt pawòl. Gen mi de reprezantan mi anbasad. Gen reprezantan de anbasad. Andan mi peyi. Nan peyi a, wi. Reprezantan de anbasad nan peyi. K ap prepare pou voye al kote gason Muscadin. K ap prepare pou voye al kote Muscadin. Al fè kisa? Radote. Al pale. Radote. Al pale. Al pale. Yo pè Muscadin anpil. Yo pè. Mare di pantalon gason. Yo pè konpè a anpil anpil. Yo pè konpè a. Yo pè konpè a. Pale, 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 pale. Gason malèt. Wi papa. Pale. Gason Muscadin. Muscadin. Fò l fè anpil atansyon. Fò l fè anpil atansyon. Nan mi mwa novanm, nan mi mwa desanm. Ok, nan 2 dènye mwa sa yo fòk Muscadin fè anpil atansyon. Fò l gason Muscadin fè anpil atansyon. Fòk Muscadin fè anpil atansyon pandan 2 dènye mwa sa yo. Avèk mi moun l ap rankontre. Avèk moun l ap rankontre. Avèk mi moun l ap radote. Avèk moun l ap pale. Avèk mi moun li pral nan mitan mi moun. Avèk moun li pral nan mitan moun. Avèk moun l ap sòti avèk. Li pa gen dwa ale nan mi seremoni. Pa ale nan seremoni. Dènyèman li t al nan antèman. Sèl mi seremoni sekrè. Sèl seremoni sekrè. Epi se gason Ti Jan k ap di kilè pou l deplase. Ok, e se Ti Jan k ap di w kilè pou l. Muscadin ou tande. Ou pa gen pou sòti nan al radote tankou Ti Jan di avèk moun. Pa nan plede monte desann. Sèl nan seremoni ou prale se seremoni sekrè. E granmoun donk Muscadin la prudence est de mise pardon. 2 dènye mwa sa yo pa pa sòti pa al nan monte desann si se pa travay ou ap fè e pa al nan monte desann ok. Jodi an aktè politik yo, rak do kale yo, yo pa sispann atake komisè gouvèneman Miragwàn nan Jean Ernest Muscadin. Lè m di ke politisyen rak do kale yo, se paske se menm moun ke n te konnen yo, ki yo menm te enplike de 86 a jodi an, nan mete Ayiti kote l ye la a, enben, lè yo tande non Muscadin kòmanse fè anpil pale anpil, kote ke jodi an, jenès ayisyèn nan an majè pati, e dyaspora ayisyèn nan, sitou sila k ap viv Etazini yo, yo wè jodi a yon nèg tankou Jean Ernest Muscadin, se yon nèg ki gen karaktè, e se pa yon nèg ki chèf pou chèf, paske lè l di yon pawòl li fè l. E jodi an, anpil aktè, anpil sektè, e nan kèlkeswa tibi, nan kèlkeswa domèn w ap evolye nan depatman ni peyi an, enben, yo san lè di klèman ke jodi a Dezi Venès, enben, avèk Muscadin, enben, Nip lan e depatman sid peyi an, e gran sid peyi a gen yon ti moso lapè. E jodi a moun yo kwè ke Jean Ernest Muscadin, Se vre, gen moun k ap di ke se pa l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, men jodi a ou ta mande yon moun nan nip peyi an, èske Muscadin pèmèt ke yo kapab dòmi alèz, menm lè l te nevè, dizè, onzè, minui, yo kapab fonksyone Dezi Venès? Enben, yo ap di wi, Blèz, y ap di wi Dezi Venès, enben jodi an wi yo kapab fonksyone. E dyaspora ayisyen an, sitou sila ki sòti nan nip peyi an, nan sid peyi an, nan gran, nan Grandans, nan Sidès, yo di e, monchè avèk Muscadin, mwen kapab rantre lakay mwen, m al envesti e de je m fèmen. Poukisa kòmsi gen tout konfyans sa a? Kote fenomèn Muscadin an sòti? Èske jodi an la, se pa paske pèp ayisyen an, li pran nan twòp blofè, nan twòp magouyè, entèlektyèl, li pran nan ti Simòn, li pran nan ti Sina, li pran nan ti pè, li pran nan tafyatè, li pran nan peyizan, jodi a li di ke ban pran yon nèg de karaktè, ban pran yon nèg ki se chèf, lè l di yon bagay ke l ap fè. E sa fè w ap wè jodi a, dyaspora ayisyen an, yo rete doubout, yo di ke, gade, konn li pa konn li, pa pale franse ou pa, pa pale angle ou pa, pa vwayaje ou pa, pa gen viza ou pa, ba yo Muscadin Dezi Venès. Dezi kòman nèg ye paske m ap vin avèk envite an. Blaise Peterson nou bèl e byen anfòm, trè kontan pou nou rejwenn nan mitan kalfou an, pou nou vin gade avèk zanmi e telespektatè, telespektatris, zanmi entènot ki branche enpe patou, pou kapab enfòme yo sou sa k ap pase anndan peyi a. Otorite yo nan lapolis nan peyi Dayiti. Mete w sou mute pou mwen Christo, mete w sou mute pou mwen Christo, Christo mete w sou mute pou mwen. Otorite yo nan lapolis nan peyi Dayiti, nan rejyon metwopolitèn Pòtoprens peyi a, anonse ke yo mennen operasyon nan zòn Simon Pele. Enfòmasyon ta fè kwè gen divès bandi Viv Ansanm ki tonbe nan kad atak sila a, nan kad operasyon ou entèvansyon sa ke lapolis rive mennen. Èske lapolis sou foulay? Nou pa konnen, men nou tout nou kab konstate, nou wè gen de operasyon ki t ap mennen nan zòn sila a kote lapolis t ap eseye donk penetre espas la, Blaise Peterson. Le département de l'Artibonite toujou sou vewou bandi ki ap fè sa yo vle ak sa yo pito, pandan popilasyon an pa konn ak ki sen ke yo dwe adrese sitiyasyon ki gen la e pa bliye mesye dam yo nan konsèy prezidansyèl tranzisyon an espesyalman Emmanuel Vertilaire reprezantan pitit Desalin yo menm bò kote pa yo, yo preche inite nan tout peyi a. E Mèt Luchè reyaji sou dosye Jean Ernest Muscadin an, li deklare Se si se Lèzetazini Damerik tou senpleman ki ap deside kiyès ki kap vin dirije peyi sa a, si Muscadin ta kandida a la prezidans ou Muscadin pa ta kapab eli kòm prezidan. Men si se pou Ayisyen, yo pap gen pwoblèm pou yo chwazi Jean Ernest Muscadin. La nap pale de avoka Guy Philippe. Se avoka Guy Philippe, Mèt Luchè. Lè deklarasyon sa yo ap fèt, li tou di n otomatikman, modèl konba ki ap mennen la a, ansanm aktè ki sou le tèren yo, yo kòmanse wè klè e menas yo ap vin plis eminan aprè ansanm enfòmasyon sou platfòm rezo sosyal, sou medya tradisyonèl de kesyon Muscadin ta dwe al nan eleksyon Blaise Peterson. Bon, envite nou nan emisyon jodi an se Christo Cadet, misye se pòtpawòl Jenès Ti Rivyè Reveye nan nip peyi an. Christo Cadet se yon plezi pou avè nou wi. Blaise, m salye w, e m salye Désir Venès, m salye tout entènot, kèlkeswa kote w ap viv depi w se ayisyen, m salye tout ayisyen alawonnbadè espesyalman moun depateman Nip, moun lakay mwen, m salye tout moun, e se sèl kote nan depateman an e m p ap ba w manti, yon moun ou kapab viv alèz san kè sote. Ban m gade avèk ou, ban m kòmanse ansanm avèk ou sou deba k ap fèt sou rezo a. Wè m byen di deba k ap fèt sou rezo an, e deba sa a, premye kote ke l te kòmanse, l kòmanse nan yon medya tradisyonèl, ke m pa bezwen site non jounalis lan, ke m pa bezwen site non medya, paske ou konnen klèman ke nou pa fè pwomosyon pou li pou yo la. E.